Zonbi. Sa k pase? Kòman zonbi? Zonbi. Wozna, Wozna. Oh, Wozna mouri ankò. Zonbi, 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 zonbi. Kòman bagay zonbi? Wozna mouri. Zonbi. Pral vanje Ti Mika, m ap fè l peye sa l peye. M santi m kontan wi, paske w nan vi m. Menm si w pa genyen, m santi w konble tout vid mwen. Ou konnen m renmen w ak tout kè m. E lanmou m pou ou pa gen pri. Lanmou m pou ou p ap janm chanje. E menm si m ta mouri avan w, m gen lenpresyon ou p ap janm ka gen yon lòt fi. Paske lanmou m ap toutan konekte ansanm avè w. Pou jan m santi m renmen w, m pa kwè gen yon lòt fi k ap ka renmen w menm jan avè m. Mwen pa konn si w kwè nan sa m di w yo. Men pou mwen menm, se ak tout kè m mwen di w sa. Oh Bondye! Di yon mo pou mwen non papa. Èske m ap janm jwenn yon fanm konsa ankò? Fanm mizè m, fanm chans mwen. Yon fanm ki te konn ede m. E menm tan menm pa nan anyen kounye a. Bon kisa m pral fè Letènèl? Men kounye a l tonbe l mouri. Oh Letènèl, kisa m pral fè kounye a Bondye? Di yon mo pou mwen non papa. Lavi, lavi, lavi. Freo, freo, nou byen vini. Nou pral fann tèt misye la. Wè, pa gon moun nan lari a la. Men kote l kanpe. Men kot misye kanpe. Ann ale, sa n ap fè? Ann ale. Ann ale. Non, non, sa k ap pase, m pa konprann, sa k ap pase konsa? Menm mwen m pa konprann non. M al lòt bò a, mwen pa wè Mika. Fè bak. Men kòm m rive la, mwen wè l ankò. Sa k pase? M pa ka konprann sa. Menm mwen m pa ka konprann non. Si w wè sa frè nou pa bay legen non. Ann tounen nan bouda misye ankò tande. Ann ale. Oh! Sa k pase moun sa yo la? Yo rive kote m nan, yo pa di m anyen. yo tounen ankò, yo pa di m anyen. Non, non, sa k ap pase konsa? Menm aksyon an repwodui ankò. Menm mwen m pa konprann non freo. Se la pou wè misye son djab li ye vre. Se li k vann Rosna. M pap ba w manti, m te di m ansanm avèk ou, m kòmanse pè mwen. Freo pa gen lach non. Kòmanse pè. Nou deja nan san nou nan san nèt wi. E kisa n ap fè menm? Dja, nou pa gen pwoblèm. Nou te pase pa plan sa, nou ap pase pa li ankò. N ap chèche yon moun pou nou voye sou misye kounya. E si menm bagay la repwodui ladan l? M pa panse sa. Li kapab ranje pou nou menm. Fò w deja wè sa. Sa w di a e sa. Nou ansanm nan sa nèt. Ann ale. Ann ale. N ap jere sa. Ou va eskize nou wi silvouplè. Dakò. Jis yon ti enfòmasyon m t ap mande w. Nan zòn nan la menm ou rete? Wi, nan zòn nan mwen abite. Ok, m panse si w abite la w ap ka ede nou nan sans sa. Sa vle di, n ap chèche yon moun. Brèf, pou m fini dwat, nou alarechèch yon bandi ki pou regle yon bagay pou nou. E vre, nou alarechèch yon bandi ki pou regle yon bagay pou nou. Ki sòt de bagay? Sa gen la Mika, kòman sa ye menm? Bon, ou konnen m pa twò pli mal non. Nou la kousi kousa. M pran nouvèl yo wi menn, yo di m madanm nan mouri. Oh wi, li mouri l ale. Antoulèka kondoleyans menn. Mèsi anpil pou sa. Donk, pou m fini klè, se yon sè m nou gen ki mouri. Twòp pale anpil. Madam, si w ka ede nou, ede nou. Nou alarechèch yon bandi. Si toutfwa se nan zòn nan ke ou rete, ou gen yon moun ki ka fè sa, se yon misyon. Enben oke, mwen abite nan zòn nan e mwen menm mwen ka fè misyon nou vle a. Yon misyon nou di w cheri a. Wotè w ye ou panse ke ka jere misyon sa? Se vre. Pa gade moun sou aparans. Ou wè m ou pa konnen m. Ok, ban m di w. Gen yon patnè, si toutfwa se nan zòn sa ke ou rete, li rele Mika. Nou alarechèch li, nou pa ka jwenn li. Men, si toutfwa ou di se nan zòn nan ou rete, m panse ke ka jere sa. Ou konnen, nan tout nèg ki konn ap travay ansanm avè m, se ou menm ki ban m pi bon sèvis, men. M di m pa ka pase m pa konnen kòman w ye, men. Ah, m la, m la, m poze. An palan de sa menn, demen si Dye ve, fò w retounen nan travay la wi menn. Kisa? Fò w tounen vin travay. Ou serye? Wi m serye menn, fò w tounen vin travay demen si Dye vle. M pa kwè w di sa ak tout bon sans ou non. Poukisa w di sa? Paske m pa kwè ke w t ap janm retounen la pou w ta vin di m yon bagay konsa. Franchman. N ap ba w misyon an, malgre nou pa rekonèt ou, se sote nou sote sou ou. M ap fè w konfyans. M ap ba w tout ti detay jan ke w bezwen l lan, epi w ap ban nou misyon an fason ke nou menm nou bezwen l lan. Enben oke. Oke. M pa gen pwoblèm non, m ap jere sa pou ou. Ou panse w ke ka jere sa? Wi, m kapab. Pran nimewo telefòn ou. Men freo, vye ti madanm piti sa ou panse lap ka jere misyon an? Sista, banm di w. Men ou madam, ou menm ki wotè sa ou te ka jere l pou kò w. Pa di m ti pale a nou te gen avan yè a ki fè ou di m ou tounen nan travay la ankò? Ti pale? Wi, ti pale nou te gen avan yè a. Ou oze di m pou kouche madanm mwen, kounye a l mouri, ou vle m tounen nan travay la? Nan moman lè w razè, ou pa gen lajan. Ou ka tounen pran plas ou menn. Wè, menm ke se travay sa t ap fè m rich, m mèt ret pòv jan ke m ye a, m p ap tounen nan travay sa frè m. Sista ban m di w, depi l di l ka jere l, n ap lage misyon an nan men l. Ban m nimewo telefòn ou. Ou gen nimewo telefòn mwen? M panse ke w ap rele m sèlman, m pa bezwen pou rate. Ey, lajan n ap mete deyò, ou di ou ka jere misyon an, fò w ka jere l byen. Si m pa t ka jere l, m pa t ap janm di w m ka jere l. Lage sa nan men m. Dakò. M panse w gen nimewo telefòn mwen. Enben oke, m ap rele nou pou nou voye tout done yo ban mwen, dakò? Dakò. Enben oke. Enben oke. Oke, nou konte sou ou. Bòn jounen. Oke. A monchè, w ka tounen? Non, ditou pa. M p ap tounen nan travay sa ankò. Kòm ou di m ou p ap tounen, m pa ka foure kòd nan tèt ou pou m fè w ale. Fè chwa ou vle. Non, m fè chwa a deja, mèsi. Mi, m ap vire wi menn. A, m di w sa deja wi, m p ap tounen nan travay la. Mèsi, ou twò janti. Pa di m se yon fanm ki mete w nan eta sa menn. M ta swete w rele sou kò w menn. Mèsi o. Kounye a 2 ti krepete sa yo panse yo ka vin bay frè m nan presyon? Hey! Ebyen cheri, sa k bèl nan istwa w lan, m rekonèt yo fil dan regi. Yo menm yo pa rekonèt mwen. Ebyen cheri se jwèt sa n ap jwe kounye a, ebyen m ap jwe l avè nou tou. Ou wè kounye a la, m pral tou met freo sou kou. M ap jije avè nou, bann mechan. Patwon, sa fè plizyè fwa m tcheke w pou ti travay la. Poukisa w pa ka, poukisa w pa ka jere ti travay la mwen? Ou konnen nèg pa gen tan tout jounen, nèg nan lari. Se sa k fè m pa gen tan menm. M ka konprann ou nan lari chak jou, men chak m tcheke w m jwenn ou. Men m panse w te ka jere ti plas travay la mwen. Ebyen oke. Kay Mika m soti la a, ou pran nouvèl yo, madanm misye mouri, se pa vre? Ya, m konn sa. M te gen yon ti bouch pa dlo ansanm avè misye. Sa fè m te kanpe misye nan travay la. M sot al kote misye pou l retounen nan travay la, li di m li p ap tounen ankò nan travay la. Kòm misye di m li p ap tounen nan travay la, m panse plas la a vid. Bon, sa k sou ou la freo? Bon, m konnen m pa gen rad. M pran rad madanm nan met sou mwen. Tèt chaje. Antouka, ou konnen m gen news pou ou la wi. Sa k pase? M panse demen si Dye vle, ou ka pase nan travay la, m ap resevwa w nan travay la. Patwon, imajine w byen, pou Mika, jan Mika ap fonksyone ansanm avè w, ou revoke l nan travay la. E ou panse m t ap janm al pran plas misye a? E sitou jan Ayisyen pale ak bouch yo. Kounye a la, imedyatman ou revoke misye nan travay la, demen si Dye vle m ta al pran plas la, se sou do m chay la pral ye. Yo pral di se mwen menm ki fè maji pou misye kite travay la. E pandan m soti kote yon moun, epi m ap antre lakay la, m kwaze sè madanm ou ak epi yo apwoche m, yo pa rekonèt mwen, mwen menm mwen rekonèt yo. Kounye a, sè a kòmanse kesyone m, l ap mande m si se nan zòn nan m rete. M di l wi, mwen rete nan zòn nan. Pandan l pral esplike m, epi frè a stope l. Li di, o twòp bagay, o demwazèl, se yon moun mwen bezwen pou jere yon misyon pou mwen, èske w ka fè m jwenn yon moun ki pou jere misyon an pou mwen? M di, a bon, yon misyon bezwen jere? Li di m wi. M di, ebyen men m tou la wi. Kounye a epi yo frekan ankò, y ap vin di m osi ti ratay tankou m ka jere misyon yo bezwen an. Men yo pa di w ki misyon? Si tout fwa m te kanpe Mika, m al kote l, m di l pou l retounen travay la ankò, li di m li p ap retounen. Se pa mwen menm, m ka mete moun mwen vle. Patwon, angajman sa m p ap ka pran l. E m konnen w chaje travay, ou ka jere yon lòt travay pou mwen. Tout lòt travay yo okipe, se sèl travay, plas travay sa m gen ki a vid. Yo poko janm di m ki misyon toujou. Apre sa, yo vin ap mande m o si m rekonèt yon mesye ki rele Ti Mika nan zòn. Bon, sa pou yo fè m? E sa m wè yo te vin la a? Yo vini, yo gade, y ap gade, y ap gade, yo pa di m anyen, y ale. Yo tounen ankò, yo gade, yo gade, yo pa di m anyen, y ale. Ebyen, genlè e kote w yo te sòti. Paske jan m te wè yo a, e kote w yo te sòti. Yo pa pale avè m non. Ebyen, bitasyon yo ap veye je sou ou. Kounye a, lè yo di m si m ap ka jere misyon an, m di wi, m ap ka jere l. Yo mande m kòman m ap ka jere sa. Kounye a, yo pran nimewo telefòn mwen. Yo di y ap rele m. Kounye la, mwen menm menm ki te gentan sou kou a deja, ou wè m pa menm gentan rive kote w la la, paske m pase lakay la, m di fòk mwen chanje m avan. Kounye a, m nèk pase lakay la la, m chanje m epi m di bon, m vin mete w sou kou a. Ou konn yon bagay? Degaje w kou mèt Janjak, m pa bezwen konnen, al nan peyi m al kot papa m. E paske jan m wè moun sa yo ye la, yo panse se ou menm ki tiye sè yo a. Mwen menm konsèy m ka ba ou, mwen menm kòm m te di w m nan lari a, kòm y ap ban m jere misyon an, m ap tann kilè pou yo vin jere misyon an. M ap manje ni lajan e yo menm si yo ranse tou m ap manje yo met dèyè lajan. Men patwon, m p ap ka pran plas Mika. Paske m konnen misye se yon ti malere ke l ye. Tout moun pral pale, yo pral di se mwen menm ki fè sa m konnen pou misye ka kite plas travay la pou m jwenn li. Bon, m p ap kapab. Ebyen, ou pa nesesite travay vre, ou pa bezwen travay vre. Vo mye m ret nan lari a, sa m jwenn m a manje, m p ap kapab. Paske mwen menm, se malere m ye, m pa ta menm gen de nòs alafwa. Sa vle di m gentan malere, m pa ka al pran yon lòt chay met sou do m ankò ki pral vini yon bagay negatif pou mwen demen si Dye vle. M p ap kapab. Ebyen m pa gen pwoblèm, kòm ou pa vle al nan travay la, m pral chèche yon lòt moun menn. Bon patwon, ou mèt fè sa. Mèsi. Ebyen respè menn. Pa gen pwoblèm. Ou menm, degaje w. Kou mèt Janjak al kot papa m an pwovens pou w al kote l pou l mete yon bagay sou m pa bezwen konnen sa l ap fè pou a pou l fè paske moun sa yo jan m wè y ap chèche w tankou chen fou a, m sispèk ke yo gon misyon pou ou. Degaje w. E kote w m vin la, m vin di w sa. Ou menm, di m sa w ap fè. Oh mezanmi, bon sa m fè moun yo Letènèl, m pa fè moun yo anyen non, pou moun yo tankou ta nan chèche m pou yo vin fè m yon bagay ki mal mezanmi. Ou pa fè yo? Oh Bondye, bon m pa fè moun yo anyen, m pa touye sè yo, pou yo tankou ta nan chèche m pou yo fè m yon bagay ki mal. M tande w sè m, m tande w, m pral andeyò, m prale. Ale, ale epi mwen menm pandan w andeyò a mwen menm nan lari a nenpòt sa k tonbe m ap di w. Franchman m prale paske m pa pral vle pou moun yo vin touye m mal la. Yo pap ka tiye w. Paske si w di m konsa, yo rive sou ou, yo gade w, yo gade w. Lè w pa kwè rive yo rive sou ou a, wè yo pa wè w wi. Lè yo lwen yo ka wè w, lè yo rive kote w yo pa wè w. Yo pa konn kòman w te fèt. Sou antò w ap pase, sou pa antò w p ap pase. Mèsi anpil, m pral andeyò, m pral kot papa m, m pral di papa sa tande. Ebyen oke. Al an pwovens, mwen menm m la, m nan lari. Se ou m te pase di sa, met granmoun sou ou tande frè m. Dakò, m ap pral, men talè la fò m ta ale wi paske m p ap mize sou sa. M ap mize sou sa paske. Epi tou m poko sispann fin ri w toujou non, avèk bagay sa k sou ou a. Menm ke nou gen pwoblèm nou pa ka pa ri. Ah, sa, m konnen m pa genyen. Dayè, ou menm ki pou ta ede m, bon ou pa tèlman nou gen nan men w tou. Men oke freo, se sa m te vin di w, jere sa wi. Ou pa voye bay papa? E, m ben oke, anvan w ale, m a pase kote w, m ap ba ou yon bagay pou pale mwen tande. Dakò. Atansyon, fè pridans nan lari a wi. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil tande. Lala, m vin chèche w, m vin chèche w, m vin chèche w, m vin chèche w. Lala, Lala, m vin chèche w, m vin chèche w, m vin chèche w. Zonbi! Zonbi! Sa k pase? Kòman zonbi? Zonbi! Wozna! Wozna! Oh, Wozna mouri epi Zonbi! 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 Kòman bay zonbi an? Wozna mouri epi. Ann ale. Zonbi! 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 Ann antre. Wozna! Zonbi! Ann antre. Zonbi! Zonbi! Zonbi!